Yes, yes, bonjou, bonswa, depandamman a kilè wap gade videyo sa, map diw byenvini sou chèn nan. E sou chèn sa, nou pale de sijè, nou bay konsèy, konsèy kap ede w vin djanm nan sosyete a. Tankou videyo sa m pral pataje avè w jodi a. Videyo sa m pral pataje avè w jodi a, li bay konsèy de misyon nou chak genyen sou tè sa. Men anvan m pataje videyo avè nou, map diw, si w poko fè sa, pran yon ti tan tou kout, li pap koute w anyen, li pap koute w yon santim, pou w abòne avèk paj la. M gon granmoun ki rele Tant Tèti lakay mwen. M gon pakèt nèg k ap jwe bezik, gen defwa se mwen k al achte sigarèt pou yo. Epi pandan m gon sigarèt nan, m fin achte sigarèt la, li nan bouch mwen, granmoun nan rele m, li di m, fè l pa wè sigarèt sa nan bouch mwen ankò. Dènye fwa m fè sa. Vwala. Sa vle di ke ou gon pil bagay k ap tann ou dan lavi. Men, grenn bagay ou gen dwa pa konnen, se pi gwo efò pou fè, poukisa ou sou latè? Ki rezon k fè w sou latè? Hein? Poukisa w sou latè? Pou ki rezon? Gen misyon menm depi nan nesans. Nesans nou se yon misyon. Gen defwa ou renmen moun, ou pa konn kòman w fè renmen moun. Se misyon sa. Gen misyon, gen defwa ou pa ka kouri dèyè lajan. Se misyon w sa. Gen defwa sou tè, lajan sèlman ou wè, ou pa wè lòt moun. Se petèt misyon w sa. Donk, si w te ka fè efò pou te konn ki misyon Bondye ba ou sou latè, e li k ta bon. Ou gen defwa ou pa konnen. Gen defwa se lè w granmoun ou vin konnen. Gen defwa se nan jenès ou tou konnen. Gen de moun k ap gen lajan bonè. Men gen de moun se nan granmoun yo. Èske sa vle di w? Gen de moun se bonè ou ka gen yon bèl fanm. Yon bon fanm. Eskize m, se pa yon bèl fanm, yon bon fanm. Men gen de fwa e nan granmoun ou tou. Men w pa konnen. Paske gen de fwa ou al marye bonè. Petèt ou gen yon edikasyon ki di w marye bonè, se lè sa pou w reyisi. Men konbyen moun ki marye bonè ki pa reyisi? Lavi a se, ou wè sa m vle di w, gen tout, li fèt avèk tout difikilte l, avèk tout fasilite l tou. Men se foure men foure men w paske M pa konnen non. Men m kwè ke richès la fòk ou goumen pou jwenn. Bondye pa t jis kreye nou, li mete nou sou tè a la epi pou n viv, pou n soufri, pou n egziste, pou n bagay. Non. Bondye bay nou chak yon misyon sou tè sa. Men li pa di nou kisa misyon an ye. Se ou pou chèche konnen. Depi ou chèche konnen, w ap jwenn kisa misyon ye. Paske pafwa nan lavi w konn tout sa w eseye antreprann pa janm mache. Ou konn pase plizyè relasyon, anyen pa janm mache. Tout sa w eseye fè pa janm mache. Petèt se ka pa t volonte Bondye pou ou. Se sa. Ou gen dwa eseye antre nan yon relasyon, relasyon an pa janm mache. Petèt se ka moun ou t al nan relasyon avè l la, se pa t moun sa k te pou ou. Menm jan an, ou gen dwa di, oke, m vle vin yon enjenyè, w ale, ou fè kantite tan nan inivèsite, ou etidye. Epi, pou w wè, pou w gen yon karyè nan lòt bagay. Li enpòtan pou nou chèche konnen kisa misyon nou ye sou tè sa. E lè sa, lè w konn kisa misyon w ye sou tè sa, e lè sa lavi a pral fè sans pou ou. Men toutotan w pa konn kisa misyon w ye sou tè sa, e kòmsi w ap santi yon vid. W ap santi yon vid, tout lòt bagay ou pral eseye pou konble vid sa, ou p ap janm arive konble l. Donk, si w poko konn kisa misyon w ye sou tè sa, m ap konseye w chèche konnen poukisa w sou tè sa, kisa misyon w ye. Epi lè w twouve misyon sa, travay pou w akonpli li. Ok, mèsi, tchaw.